Bonjour, bonsoir tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Enben jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Kote ke nou pral konnen kòman pou nou elimine vye odè an k ap soti anba bra nou. Oubyen si moun nan gen yon vye odè sou kò l, kèlkeswa fason ke li benyen, kèlkeswa pafen l mete sou li, kèlkeswa deyodoran ke li mete sou li, enben vye odè a ap pèsiste. Kisa n ap gen bezwen? N ap bezwen sitwon, sitwon vè, epi n ap bezwen bikabonat. Pou moun ki gen se anba zesèl yo k ap degaje, menm si yo mete kantite deyodoran oubyen deyodoran ki pi chè a, li pa janm bagay. W ap pran yon sitwon an, w ap koupe l, w ap pran yon moso sitwon, w ap vide yon ti bikabonat sou li, w ap pase l anba bra w. W ap byen fwote l anba bra w anvan w benyen. Ou ka kite l fè yon 5, 10 minit, apre sa w benyen. De mèm pou moun pye w ap degaje, kò w ap degaje, kèlkeswa pati nan kò w k ap degaje, ou pa janm ka jwenn yon solisyon pou li. Enben, kisa w ap fè? W ap fè menm pwosesis la. W ap pran sitwon, w ap koupe l, w ap pran yon moso sitwon, w ap vide bikabonat sou li, w ap pase l sou tout kò w, kite l fè 10 minit, apre sa, ou benyen. Pou moun anba bra yo ap degaje, lè w fin benyen, ou fin siye kò w, kounye a w pral fè deyodoran pa w. Kòman w ap fè l? W ap fè l avèk bikabonat, w ap ajoute yon ti lwil bebe, oubyen lwil kokoye, men w ap fè l byen pwès tankou yon pat, w ap pase l anba bra w, l ap fè tout jounen an w ap rete santi bon pandan tout jounen an. Si w pa gen lwil bebe oubyen lwil kokoye, nenpòt krèm ou sèvi, pran l, melanje l ak yon ti bikabonat, fè yon pat avè l, pase l anba bra w, pase l nan pye w, pase l kèlkeswa kote a k ap degaje a, kit se melanj lwil la avèk bikabonat la oubyen krèm nan avèk bikabonat la, pase l kote k ap degaje a. Fè sa chak jou, plizyè fwa pa jou, w ap jwenn rezilta.